M tounen pi wo e pi koupe nan bouk la la. Gade, yo panse m te mouri nan yon la pi rèd. Dede! Mwen al fin granmoun. Oh, Dede! Mezanmi, Yonyon! Ah, Dede! M tounen, m tounen, Dede. Yonyon! Ah! Kounye a Dede nan yon pwofesè, Dede. Nan yon? Ah, nan yon pwofesè, gwo pwofesè, Dede. Yo kouri pou ou mouri, wi. Kite yo, Dede, men m la. An chè e an zo, Dede. Mezanmi. M te pare pou yo, Dede. Mezanmi, nan yon? Dede, sa w gen la? Ou konnen. Ou konnen. Non, m pa konn, m wè w pa ka kanpe dwat, Dede. Non, bon, ou konnen, yon ekip bèt. Ou konnen. Bon, Dede, ou pa yon milèt pòt. Ou ret konsa, konsa. Sa w gen, m di w se yon pwofesè m ye. Lè m di w pwofesè, ou pa mande m ki pwofesè m ye, Dede. Ki pwofesè lekòl? Non, Dede. Pa gon maladi nan yon pa ka geri. Pa jan m wè w kanpe a, m pa yon divinò. Men Dede, m gentan wè ke ou kanpe tankou yon milèt pòt. Enben, se, ou konnen, nan bagay jèn fanm, m pa respekte tèt mwen, m mòpyon, wi. Dezi, ou nan bagay sa toujou? Nan bagay jèn fanm nan kanton an, Dede? A, men ou konnen, nèg pa ka rete san n pa fè yon bagay. Nou oblije degaje n. Enben, Dede, lè m di w m pwofesè, se nan sa pwofesè m ye. Wè bagay mòpyon an, se bagay pa nan yon menm. An? Ou retire mòpyon? E sa m fè menm, Dede. Mwen nan ak di w sa. An, monchè, menm jan avèk Divalye, Divalye menm te konn retire chik. Ou menm ou retire mòpyon. Mwen menm, gade, depi m wè l, Dede. Talè, poko Dede. Jan w kanpe a, m konn w ap gouye an plas, Dede. Wè la, mwen menm si m pa pwofesyonèl, m p ap ka wè. Paske wè kote w ap gouye an plas. Mwen m gentan wè, pa ou pa ka grate, m gentan konprann mouvman paske m konnen ou ta deboutonnen Dede m ka wè. Y ap anmède m lontan wi. M konnen e konsa yo ye. Lè m di w anmède m nan frè mwen. Tale. Men yo wi.